Mwen salye nou chak, kèlkeswa kote ke nou ap swiv videyo nou yo. Se toujou pou nou yon gwo plezi pou ke nou kapab fè yon ti pale ansanm. Jodi a n ap fè yon ti pale sou Mityèl Solidarite. Gen moun k ap gade, se premye fwa yo tande MISO, Mityèl Solidarite. L ap boujonnen tankou djondjon nan peyi Dayiti. Sa ke m ap di tout moun, pa antre nan Mityèl Solidarite avèk moun ou pa konnen. Toujou chèche rasin moun yo. Chèche konnen ki kote ke yo sòti, ki vizyon ke yo genyen. Fòk moun yo vrèman genyen yon bon pase pou ke nou kapab antre nan Mityèl Solidarite yo. Se sa ki fè nou fè rezistans. Mityèl Solidarite yo pa pou yon moun. Se yon moun ki pran inisyativ pou mete tèt li ansanm ansanm avèk lòt, pou yo kapab reziste devan pwoblèm yo. Bagay yo ap difisil chak jou plis ann Ayiti. Si nou pa òganize nou, se nou k ap wè l. Olye n al pran kout ponya deyò, e pwoblèm yo ap vini a tou moman, ou pa konnen ki lè. Mye vo nou kòmanse òganize nou nan fè ti sòl ansanm, e fè mityèl solidarite ansanm, fè ti pa ti pè ansanm. Sa sèlman pou nou kapab genyen onètete, bat pou nou onèt, bat pou nou kredib. Lè nou prete, sonje remèt, sonje kotize pou kapab toujou genyen nan kès la. Paske pou al prete lajan labank, y ap toujou mande kiyès ou ye. Men nou menm, ann nou respekte angajman nou lòske nou pran nan Mityèl Solidarite. Ann patisipe nan rankont yo. Lè nou patisipe nan rankont yo, pwoblèm yonn ap pwoblèm lòt. Lè nen pran kou, je ap kouri dlo. Lè sa nou ap gen yon entèkoneksyon ki fèt. N ap fè bon rezo. Ann nou fè bon rezo zanmitay la. Ann nou kapab travay pou kapab genyen bon jan mityèl solidarite ki djanm, mityèl solidarite ki an bòn sante. Kilè yon mityèl solidarite an bòn sante? Se lè moun yo ap kotize, lè moun yo prete yo ap ranbouse, yo ap peye enterè, yo ap remèt, lè sa n ap genyen yon bon mityèl solidarite. Sèvitè k ap pale la, nou pa genyen. Si nou te genyen, nou t ap vle pou tout moun genyen. Men nou kapab, nou, Bondye ban nou vrèman limyè pou ke nou kapab ede moun pou yo kapab viv nan solidarite, nan renmen yonn pou lòt. Nou pa bon, men Ayiti se pi bon pèp ki te kapab reziste. W ap gade sa ki make atansyon m, chèf gang sa pran zòn sa, gen boukliye imen, gen lòt li okipe espas li. Se pi bon pèp, sèlman se yon bon lidè ke menm jan Diyojèn t ap chèche l, jounen jodi a pèp ayisyen ap chèche yon bon lidè. Pèp la manyab. Pèp la mande sekou ase, konplo ki fèt la twòp, twò lou. Ann nou òganize nou pou nou kapab gen yon lòt peyi. M renmen nou tout anpil. Kenbe fèm pa lage.